Bondye beni nou nan yon fason estrawòdinè. Jodi a se yon bèl jou Senyè a kreye pou nou, pou nou kapab rantre nan prezans li, pou nou bay glwa, onè, paske se sèl li menm ki merite l. Mwen vle pataje yon bèl mesaj ansanm avèk nou apremidi an. Mwen vle pale de timoun sa k ap fè gran mèvèy ann Ayiti. Paske Bib la di nou ke nan dènye tan yo, Bondye ta pral vide lespri sou tout chè. E pitit nou ta pral pwofetize, menm ansyen nou yo ta pral wè vizyon. E nou kapab wè jan Bondye ap sèvi ansanm avèk timoun sa. Nou pa konn laj li egzakteman, men yon bagay ke nou konnen se ke Bondye vide lespri l sou li. Bondye ap sèvi ansanm avèk li nan yon fason estrawòdinè. Timoun sa, lè moun yo wè l ap preche, yo admire de onksyon li genyen nan li. Men sa k pase, anojou, anpil nan nou antanke granmoun, Bondye rele nou pou nou kapab al preche, pou nou kapab fè travay la, men nou pa vle fè travay la, e Bondye pral sèvi ansanm avèk timoun yo pou timoun yo kapab fè travay la. Bondye pral sèvi ansanm avèk sa yo ki gen desizyon, sa yo ki gen volonte. Paske anpil nan nou ki chita andedan legliz lan, n a pral wè Bondye ap sèvi ansanm avèk timoun yo, e Bondye pral sèvi ansanm avèk anpil moun ke pou nou yo pa t reyini kondisyon yo. Men lè Bondye rele yon moun, Bondye mete lespri l nan moun nan, e te mèt pou nou, nou wè moun nan pa reyini kondisyon yo, men pou Bondye, Bondye fin konplete sa k manke nan moun nan, pou moun nan kapab ranpli travay la ke Lesentespri de Dye mete nan moun nan. Timoun sa a, non pa l se Josie Pierre. E lè nou wè l ap preche, nou wè jan Bondye itilize l nan yon fason espesyal. Nou wè gen yon onksyon nan li. Nou wè gen yon otorite nan pawòl yo ke l ap pale. Paske se pisans Bondye ki atravè timoun sa. E anojou nou gen lakay nou, nou gen anpil timoun ke nou ta dwe enstwi yo, nou ta dwe prepare yo nan la parole de Dieu, pou yo kapab itil andedan legliz lan, pou yo kapab pote de mesaj konsa. Men sa k fè nou pa jwenn timoun nou yo, paske pafwa nou kite timoun yo fè sa yo vle. Men sa se yon refleksyon. Sa voye nou a la refleksyon. Si nou prepare timoun nou yo, timoun nou yo ap itil andedan legliz lan. Si nou prepare timoun nou yo, timoun nou yo ap ka pote yon mesaj de la parole de Dieu. Gade jan timoun sa ap preche ak onksyon. Gade jan l ap preche avèk otorite. Anojou nou bezwen jan de timoun sa yo andedan legliz lan. Nou bezwen timoun sa yo ki kite Lesentespri de Dye gide yo. Nou bezwen jan de moun sa yo. Ebyen, ke Bondye beni nou, ke Bondye kouvri nou anba gras amou li an. Rete konekte.